Kominote ayisyen nan Chili, mwen salye nou. Mwen espere ke nou anfòm. Kòm nou konnen deja, non pa m se Olivier, e se yon plezi pou m fè videyo sa. Objektif videyo sa se pèmèt ke nou kapab konnen ki pakou ke òganizasyon an oubyen staff lan te pran oubyen te fè pou pèmèt ke nou te kapab jwenn rezilta ke nou jwenn nan la ki nan chanm sena depite an, ki nou ka di a 60 pousan nan yon bon chemen. Fò nou di w ke pwoblèm sètifika a se yon pwoblèm ke nou chita sou li e nou batay pou li anpil. Se pa t yon pakou ki te fasil. Fò m di nou ke nan objektif pou n te pote yon solisyon avèk pwoblèm sa a, oubyen pou n te pote kri kominote an devan de seri de otorite, otorite sa yo nou te kòmanse nan demach yo, premyèman avèk diplomasi ayisyèn nan ki nan Chili an. Kòm nou konnen l, a 2 repriz nou te rankontre avèk madam Wideline François Pierre ki se anbasadris nou isit, e dezyèmman nou te rankontre avèk minis konseye an, mesye Simon, pou n te pale pou n konnen kijan yo kapab solisyone pwoblèm sa a pou nou avèk gouvèneman ayisyen an. Sètènman nou te fè chita pale an ki pa t pote gran rezilta. Nou menm nan staf la nou te oblije pran yon desizyon pou nou fè yon lòt estrateji pou nou wè ki bò n te kapab chèche solisyon pou pwoblèm sa a ki tankou yon kansè nan kominote nou an. Alò, nou te deside pou n te vire zye nou sou gouvèneman chilyen an, kote ke nou te, erezman nou te jwenn dè otorite ke nou te chita pale avèk yo. Nou kapab di w ke a 2 repriz nou te chita avèk direktè ekstranjeri a ki se Luis Taller Eduardo, kote ke gen de seri de bagay de trè pozitif ki te sòti, men konsa tou nou te jwenn anpil obstak tou nan menm koze sètifika oubyen antecedentes la. Lè ke nou pa t vin jwenn yon solisyon nan dosye sa a, kisa nou te fè? Nou te voye zye nou nan yon lòt pwoblèm ankò ke ki te vini an irjans, ki se te demach reyinifikasyon familyal lan ki t ap fèt lan. Te gen anpil konpatriyòt ayisyen ki t ap jwenn obstak nan dosye lè e konsènan anbasad Chili an Ayiti e an menm tan tou nan dosye dokiman yo ke pou yo kapab reponn yo oubyen pou yo kapab pran dokiman nan men yo a tan, li te sifi ke yo jwenn lè pou sa. Alò nou te ale nan batay sa kote ke nou te chita avèk anbasadè chilyen an Ayiti an, ki se Augustin José, nou te pale avèk li e efektivman nou te jwenn yon solisyon nan dosye lè a nan menm semèn nan. Nou pa t rete la pou nou te kapab kontinye paske priyorite nou se te 3 bagay ke li te ye, dosye sètifika a, dosye ayisyen ki gen timoun yo chilyen ki te pran wout lan e ke yo revoye yo Ayiti ankò, yo gen anpil chilyen ki an Ayiti, e twazyèmman dosye antecedentes lan. Alò, nou te pran tout dòleyans sa yo nou t al plede devan yon lòt otorite ankò ki se mesye José Hernández oubyen Pedro Hernández pli presizeman. Nou chita 2 repriz avèk yo. Pedro Hernández li menm li se responsab divizyon depatman migrasyon an e li te akeyi nou a 2 repriz, nou te chita, nou te trete de seri de dosye ki ekstrèmman enpòtan. Konsa tou nou te vin okouran de seri de enfòmasyon tou ki konsène kominote a ki te ekstrèmman enpòtan tou. Nou kwè ke piske li te gentan di nou ke dosye an gen swivi k ap fèt sou li, nou rete kwè ke mesye Felipe González ki se depite ki t ap defann dosye a pou nou devan chanm depite an, li menm nou kwè ke dosye a te rive nan zòrèy li tou. Pawòl yo te rive nan zòrèy li tou. Reyinyon yo te rive nan zòrèy li tou. Ot demach ke diplomasi ayisyèn nan, ki reprezante pa madam Wideline François Pierre, te fè de kote pa l tou. Nou wè ke nou nan yon wout kote ke nou kapab bat bravo lakontantman pou tou 2 enstans sa yo, swa anbasad lan oubyen òganizasyon an ki te antre nan kad demach sa yo, pote kòm rezilta. Nou bat bravo lakontantman pou sa. Sètènman, wout lan pa t fasil e nou rive nan yon kafou sètènman nou ka di ke nou kontan, men rete yon dènye demach. Dènye demach lan se sinyati oubyen acuerdo ke prezidan repiblik lan li menm li gen oubyen mo pa l li gen pou l di nan dosye an pou l konnen èske reyèlman vre n ap jwenn yon souf pa rapò avèk dosye a. Pa bliye, dosye sètifika a ki rive devan prezidan repiblik lan, ki se prezidan Gabriel Boric, se pa retire l pral retire sètifika a. Okontrè, solisyon oubyen pwopozisyon ki fèt, se pèmèt ke Ayisyen ki nan peyi an, pandan 5 an, yo kapab konsidere ke moun sa ki gen 5 an nan peyi an, pa bezwen antecedentes penal pou l fè tramite avèk, pou l fè tramite pou swa rezidans oubyen pou nasyonalite. Alò nan kontèks sa a, nou bezwen ke kominote nou an rete okouran ke se demann sa a ki fèt e oprè de prezidan repiblik lan pa chanm de depite an pou pèmèt ke nou ka jwenn yon souf. Sètènman se pa t sa ke nou ta atann. Nou ta atann ke li te kapab mwens tan. Nan mwens tan, petèt 2 zan oubyen 3 zan. Men sètifika a li pa t ap ka retire paske se yon lwa ke li ye. Men chanm depite a mande prezidan an ke li enpòtan pou l panche sou ka a e di yon mo nan kad modifikasyon sa a ke yo mande pou l fè a. Nou rete konfyan ke gon bon rezilta k ap tonbe. Se pou rezon sa a, pou n akselere, pou nou sezi opòtinite ki prezante a nou menm nan, n ap kreye yon mwayen pou nou prezante yon petisyon a gouvèneman an oubyen a prezidan repiblik lan avan ke li antre nan toune ke l ap fè an Ewop lan pou pèmèt ke li ka jwenn dosye an devan tab li, ki se petisyon nou. Alò, nan sans sa a, nou alète tout manm kominote a, kit ou te gen rezidans, kit ou te gen nasyonalite, kit ou pa t gen rezidans, pou patisipe nan gran woumble sa a ke nou pral fè a, ki se petisyon sa a, pou siyen li, pou pèmèt ke nou kapab fè yon mwayen, kreye yon mwayen pou nou prezante l devan prezidan an, pou pèmèt ke sa kapab bay yon touch an plis pa rapò avèk motivasyon ke nou genyen pou sa chanje. Nou kwè ke nan semèn nan, w ap gen pou w jwenn alèt lan sou plizyè platfòm, paske nou gen lòt kolaboratè ke k ap akonpanye nou nan demach lan. Pa bliye, fè sa. Si w gen nasyonalite, ou gen rezidans deja, pa fè neglijans. Siyen dokiman an pou fè nou konnen ke modifikasyon la benefik pou anpil nan nou menm. Deja nou di w mèsi anpil e nou kwè ke w ap patisipe avèk nou nan bèl travay sa a k ap kontinye. Se t on plezi. Se Olivier Joseph, prezidan Òganizasyon Comunidad Haitiana en Chile. Mèsi anpil.